Hey guys, m ta renmen pou yon moun eksplike mwen oubyen yon moun ki konnen pou yo di m poukisa Ariana ap kriye nan videyo sa. M manke konprann. Attends, qu'est-ce que vous faites là? Le jeu n'a pas commencé, voilà Ariana qui pleure. Elle dit qu'elle va pleurer si Koda part. Mais c'est quoi le problème? C'est mon ami, c'est mon ami ndeysaan. Mais t'inquiète pas, je suis chanceux, je suis acteur. Peut-être je ne mords pas aujourd'hui encore. Je peux aussi sortir tantôt. Donc, les amis et les ennemis, prenez soin de la mafie et beaucoup de courage. Ah, qui va pas s'en aller aujourd'hui, va s'en aller quand? Tu veux que je parte quand? Le final. Ah, ah non, mais c'est chou ça. C'est incroyablement chou. Koda dit qu'il n'a pas les... Quand je vous dis je suis adopté à Haïti, vous n'acceptez pas. M ta renmen konnen èske se kontan Ariana twò kontan ki fè l ap kriye a oubyen èske se yon pwoblèm li genyen paske moun pa konn kriye pou granmesi guys. Si w konnen poukisa, pa ezite di l nan kòmantè a guys. N ap wè nan lòt videyo.